Bonjou lemond, kòman nou ye, kòman nou ye? Se avèk yon gran kontantman pou nou rantre lakay ou jodi an. Pa bliye non pa n se Soirilus Nosler. Yon salitasyon espesyal a chak grenn abòne n yo ki toujou pran leswen pou gade videyo yo, pou kite yon like, ki pataje e ki kite yon kòmantè. Waw, sa fè n plezi anpil. Ou pa konnen valè kontantman ke ou mete sou kè nou. Ou pa konnen valè souri ke ou mete sou kè nou a chak fwa ou fè sa. E sa motive n plis pou n travay plis. E nou salye w, ou menm ki pral premye gade videyo sa sou chanèl la. Ou pa ta renmen fè pati fanmiy lan? Ebyen abòne, lè sa ou va ede kominote a grandi, videyo n yo va rive pi lwen. E nou salye d'une manière générale, ou menm ki pral gade videyo sa atravè YouTube, atravè Facebook e atravè TikTok. Ann kontinye. Nou toujou tande sa yo repete nan relasyon yo. M kapab di relasyon mennaj, relasyon ke n marye n ap viv ansanm nan kay. Kote bò kote pa gason an oubyen bò kote pa fiy lan. Paske li ekilibre. Sa konn rive bò kote pa gason an e sa konn rive bò kote pa fiy lan. Kote l ap di, mennaj li pa janm ba li afeksyon, li pa janm ba li lanmou, li pa janm ba li valè. E l toujou ap nwi l. Men poukisa ou pa janm valorize m? Men poukisa ou pa janm ban m lanmou? Men poukisa ou pa janm ban m afeksyon? Ebyen nou vin di w jodi an, apati de videyo sa ou pral gade a, ou pap mande sa ankò. Sispann mande mennaj ou, madanm ou, oubyen mari w pou l ba w lanmou, pou l ba w afeksyon. Gen yon ti otè ki di, on donne ce qu'on a. W ap mande pou l valorize w vrèman, se bèl bagay lè mennaj ou mete w an valè. Lè l ba w lanmou, waw, li fè w santi w se premye moun pou li. Sa bèl anpil, e lè sa a relasyon an ap fleri. Men n ap di w, sispann pèsiste l. Sispann pèsiste l. On donne ce qu'on a. W ap mande pou moun nan ba w valè. Èske l an li menm li gen valè? Èske an li menm li se yon valè? Ou pa ka bay sa w pa genyen. W ap mande pou l ba w l, se vre, se bèl bagay. Men si l pa genyen l, li p ap ka ba w l. W ap mande pou l ba w lanmou. Men èske an li menm ke l gen lanmou nan li menm? Ou pa ka bay sa w pa genyen. W ap mande pou l ba w afeksyon. Èske l gen sa yo nan li menm? Sispann mande sa yo. E sispann bay tèt ou pwoblèm pafwa. Lè moun nan pa valorize w. Lè l pa ba w lanmou. On donne ce qu'on a. Li pa ka bay sa l pa genyen. Se vre, ou t ap santi w nan ou menm, sitou bò kote fi yo, men bò kote gason yo tou nan relasyon. Se sa k fè gen sa ki rele resipwosite nan relasyon yo, pou relasyon an ekilibre. Ou ka toujou swete, waw, men kòman pou mennaj mwen te kapab chouchoute m, men kòman pou l t ap viv avè m. Men pou l viv konsa avè w, èske l genyen yo lakay li? Èske l genyen yo? Sispann mande pou l valorize w. Sispann mande pou l ba w lanmou. Paske si l genyen yo nan li, li konnen ou se mennaj li. Ou se mari l. L ap fè le mieux nesesè pou l valorize w. Paske ou nan vi l. L ap fè le nesesè pou l ba w valè, pou l respekte w. Paske l konnen ou se yon pyès enpòtan pou li paske w nan vi l. Ou pral wè, si l pa gen yo nan li menm, l ap toujou konsidere w kòm nenpòt ki, kòm nenpòt kwa. Li pa gen yo nan li. Sispann mande pou l ba w lanmou, sispann mande pou l ba w lafeksyon. On donne ce qu'on a. Se te frè w, Mousselet.